Sa gen nan kay isit la konsa, Lena? E pa jwenn gason sa non. Depi maten m pati m al nan yon ti travay la pitit. M ap rele l la m vin la m rele l m pa janm tande jèn gason an. Kounye a m di jèn gason an ajenou k rele Wilson nan. Lè m gade m wè yo toule twa ajenou. Yo bezwen bon sou mwen. Jèn gason avanse la mwen silvouplè. A jèn gason an m pale men yo toule twa m wè lòt yo ajenou tou yo tonbe ap kriye pitit. Oh oh. Pa gen yon jèn gason konsa pou m pa ka pale avè l. M pati m kite l nan yon kay lè m vini m ap rele l m pa ka jwenn li. Yon zòn tou pa bon, move zòn. Tout jan w vire ladan w pa menm bon menm pitit. Tout jan w mèt di moun nan bonjou byen ou merite mouri. Yon zòn ki chaje lougawou. M ka lage l pou m pou l rete nan zòn nan pou l ap leve nenpòt kòman an. Kiyès ki jèn gason an Lena? Se pa Wilson? Timoun sa? Ah madanm! Kite timoun yo tande, kite timoun yo anpè. Lè fin tou konnen depi Fredo avèk Sofia isit, Wilson pèdi tèt li. Ou konnen sa. Ou konnen li pèdi tèt li. Men, rete, bat ou pral bat la? Nay, se Wilson wi m di mete ajenou. Lè m gade m wè toule twa mete ajenou epi yo tonbe kriye wi. Se yon fason pou yo kapab bon sou mwen, m te di w sa deja, m sot eksplike w deja e pou yo ka bon sou mwen. Fè timoun yo leve tande madanm. Nou leve timoun. Pou m fè yo leve? E sa w di m? Ebyen oke, m swete, m swete nan nenpòt sitiyasyon yo ye, ni jodi ni demen, m swete w toujou la pou yo. Oke? M swete w toujou la pou yo, Nay. Depi maten m pati la, m tèlman santi m fatige. M pral fè yon ti repoze la. Nou leve, nou leve. M swete w toujou la pou yo. Nou leve non! Nou leve bann ti dezòd. Nou leve al anbrase Nay. Ou fin grandi, woy. Sofia demwazèl, gade wotè li, gade Wilson. M kontan wè timoun yo wi. Jan w wè a Nay, jan w wè a. Men fè bouch moun long, fè bouch moun pale. Men ni, towo sa, jenn gason sa. Ou nan laj pou sa. Ah! M pa gen anyen la pou m ba ou Nay. De ti mayi m pou m jwenn nan jaden, yo fin lage bèt nan travay mwen pitit. M pa gen anyen pou m ba ou, w ap pran de ti mayi? Pa enkyete w. M pa gen anyen pou m ba ou non madanm. Mèsi kanmenm. Mesye oo, gad eta m vin ye wi mesye. Pi gwo peche m fè, se paske m gen yon palmis sou batistè m. Kounye a pou w ap viv nan peyi w, ou tankou yon refijye ilegal k al viv nan yon lòt peyi. Akoz Ayisyen parèy ou yo, adjee ki bay tèt yo non ki rele bandi, ki fin kraze peyi a. Ak swadizan otorite nou yo, ki se yon pakèt blan po nwa. Ou pa konn sa w dwe fè. Ou oblije ap viv nan kache. Ou oblije ap viv nan kache. Bandi kouri dèyè w, ou pa konn sa w dwe fè. E w pa konn sa w fè lè y ap kouri dèyè w. Finalman, ou kouri vin nan pwovens, ou vin pran refij. Boum, malfektè di w byenvini. Ou travay tè a, ou plante mayi a, ou plante pwa a, malfektè pase, yo lage bèt ladan. Ou pa konn sa w dwe fè nan peyi a. Se kòmsi w ap kouri pou lapli, w al tonbe nan yon rivyè dlo. Yon sèl grenn zanmi mwen te genyen. Yon sèl grenn alimèt. Yon sèl grenn papa. Se Willy, bandi touye l ban m. Sa k ap dechire m nan kè m, m pa t menm gen chans pou m jwenn kò a. Chèf peyi yo boule l. Mesye oo. Ban m kite rès bale a tande. Pou m al wè sa m a fè pou m kite pou Wilson k al lekòl san manje depi maten. Wilson, sa k gen frèdo? Mwen te renmen lekòl ou a ou bay. Poutèt kisa Fredo? Ay mwen genlè fin lage byen bonè, pa m nan lage byen ta. Ebyen Fredo, se grann ou wi ki mete w nan kondisyon sa. Se li menm ki te mete w lekòl la. Men kounya m konn sa m ap fè. Lè yo ban m nan manje pa m nan, m ap pran ladan e m ap pran enpe m ka pote pou ou. M santi m fatige la, ban m fon ti kouche. Mezanmi tout semèn nan m pa poze menm. Wouyy, vye kò a tèlman fè m mal. Ban m fon ti kouche la. Humm. Woy, lage vye kò a Bondye. Lena, poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm konsa? Ou sanble ou bliye si w se yon fanm vanyan. Poukisa w kite lavi a vle genyen w nan batay la? Men, m gentan nan mond pa m lan deja. Se ou ki pou ranplase m. Sitou pou avni Wilson. Mete fanm sou ou, fè Kreyatè a konfyans, epi kontinye fonse ak lavi a jiskaske ou kase figi l. Pa janm bliye sa, se souf ki byen. Woy! Humm ki kalte rèv sa m fè a? Apa m wè Willy, m wè Willy vin pi bo gason pandan l mouri a. Oh oh, genlè li panse m ap panse avè l twòp. Li di m yon bèl pawòl wi, se souf ki byen. Bandi pran tout machin mwen, bandi pran kay mwen, bandi pran biznis mwen. Mesye ooh. Kounya. Kounya pito Willy te la wi. Li tap pase mizè ansanm avèk mwen. Yo pran lavi mari m, yo detwi l, yo retire l. Si se pat bon Bondye pou m te gentan chape poul mwen, m pa tap la tou. Antoulèka, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Ban m leve, ban m leve. Pito Willy te la, m tap santi m gon fòs li tap pase mizè a ansanm avèk mwen tou. Ban m rantre non. toujou fè mwen, kòman w ap fè pote l ban mwen? Non monchè, m konn sa m ap fè. M ap mache a yon ti bò, m ap met ti bò la nan valiz mwen. Lè yo ban m manje a, m ap manje enpe, e m ap etire nan manje a, m ka met nan bòl la pou m ka pote l pou ou. Elèv ou yo pral fawouche w, ann bay vag. Fawouche? E si yo te wè m? Bon yo pa pran m, kòman yo pral fè fawouche m? Byen ale papa. Men sera non lavi, m pap janm sispann kalkile ak lavi a non. Tèt chaje. Bonjou Lena, kòman w ye? Bonjou Nay, ah nou la nap lite, kòman w fè bèl konsa madanm? Ou konnen, efò kap fèt wi. Ou pap chita madanm? Map fon ti chita kanmenm wi. Ebyen ok, tann mwen la madanm, banm al dèyè yon lòt chèz. Ou mèt chita sou sa tann mwen wi. Mwen pran chèz anndan. Sa w regle menm? Konnen, nou la wi n ap lite, e ou menm? Mwen la, mwen la madanm, m ap kalkile, m ap panse ak pwoblèm lavi a. Ou konnen, nou la, depi avan yè, avèk yon tèt fè mal, m pa janm pran lari non. Oh, e vre? Ou pa al lopital? Ou kwè se pa yon anemi, madanm? Ou konnen, m poko ale non madanm, m pa ka ale de men vid. Ou konnen kounye a, depi w al lopital, bon jou di sèlman, lajan k ap depanse. Se pa manti vre non madanm, yon lavi tou di, ou pa wè kote kòb la ap sòti. Humm apre sa, sa w regle menm? Humm kisa k gen pou m regle isit, madanm? Yon zòn san avni, pa gen okenn aktivite pou regle non sè mwen. Se pa t bandi, sa k t ap mennen m isit? Sa m t ap vin regle isit mwen menm? Bagay dekourajan nèt wi sè mwen. Ah, mwen menm Nay, se pa t pou Wilson, lè konsa m t ap met fen ak tout bagay. M pa santi m ka viv ankò. Pou jan m t ap viv Nay, se tankou nan yon paradi m te ye wi. Kounye a, jan m vin ap viv la, e kòmsi e nan lanfè m ap viv wi Nay. Bon, sa Lena ap di konsa? Kòman lanfè a? Ou konn kòman lanfè fèt? Di Bondye mèsi tande ou gen lavi, gen ki pa jwenn chans sa non, se souf ki byen tande. Sa w di a e pa manti non Nay. Se souf ki byen vre wi. Aprè la m kouche la m ap fè yon ti dòmi. Ou kwè m wè Willy parèt nan dòmi an li di m se souf ki byen. Sa ta ban m yon fòs vre wi Nay. Men pito Willy te la. Pou m t ap pase mizè a ansanm avèk li. Tout sa m fè, li ta ede m fè l. Pafwa, Nay, lè m rete, m santi m ta met fen nan lavi m. Se poutèt grenn sèl pitit mwen an m genyen an, m oblije ap sipòte. Bon, Lena, sa w ap di la? Ki salopri sa w ap di konsa? Kòman met fen nan tout bagay la? E lanfè w bezwen konnen, e kounye a w pa konn sa k gen nan lanfè a. Met granmoun sou w tande jenn fanm. Chita fè tèt ou pase mizè, gad yon gwo vye rad sou li. Rete, rete aprè kò w tande madanm. Yon vye mouchwa nan tèt li, yon gwo vye rad sou li tankou yon fanm ansent. Lena pa fè m nan kont avè w tande. Willy gentan mouri deja. Ou menm degaje w pou w viv. Antouka Nay, m ap gade sa m ka fè. An pasan, kot timoun yo? Ah, konn timoun sa yo tèlman dezòd pitit mwen, y al lekòl, yo poko vini non. M poko wè yo. Ou konn yo tèlman dezòd, lè konsa y ap ponpe nan lari a madanm, youn p ap mache san lòt. An, apa yo k ap vin la? Ok, tèlman dezòd. Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? Nou anfòm wi. Depi tann dat sa, kote nou te ye? Dat lekòl lage timoun? Ou pa t ap pran Fredo? Ou konnen lekòl la tèmine. Pa m nan tèmine pi bonè, pa Fredo a tèmine byen ta, Fredo pa ka vini pou kont li, m oblije ret tann li pou l tèmine. Humm, tèt chaje. Ebyen nou antre non. Sa m te fè pou nou al manje l bann dezòd. Nou antre al manje l. Anvan sa manmi Wilson, m ap di w yon pawòl. Di m non pitit mwen, pale avè m. Silvouplè al pale ak grann mwen pou l ka mete m nan lekòl Wilson nan. Oh, poukisa Fredo? Ou pa renmen lekòl ou a? Mwen pa renmen lekòl la. Lekòl Wilson nan bay manje, lè fini l lage pi bonè. Lekòl mwen an pa bay manje, lè fini l lage byen ta. An! Hey! Fredo, e pou sa w pa renmen lekòl la? Poutèt lekòl ou a pa bay manje, epi l tèmine pi ta? Hey! Tèt chaje Fredo. An! Ebyen oke pitit mwen, pa gen pwoblèm non. M ap pale ak grann ou pou ou tande, pou l ka retire w nan lekòl la. Ale non, pou w ka al jwenn grann ou. Ebyen oke, mwen pa rete non, m ale. Bonjou manmi Wilson. Bonjou Sofia, kòman ou ye? Sa w gen w bèl konsa pitit mwen? Mwen te pase dèyè Wilson pou n te ka al nan fèt nan lekòl la ansanm. Ah ok, ou vin chache Wilson vre pou al nan fèt la? Wi. Wilson la wi. Ban m rele l pou ou. Wilson! Wilson! Wi manmi! Men mwen wi. Oh, bonjou Sofia, kòman ou ye? M anfòm wi Wilson, e ou menm? Mwen trè byen gras a Dye wi. Wilson, Sofia te vin chache w pou w al nan fèt la wi. Woy, e vre? Ebyen Sofia, m p ap deplase kite Fredo la non, pito w tounen al chache Fredo pou m ka al ansanm avè l. Anben dakò. Ebyen tan sa al prepare w non pitit mwen. Ebyen ok manmi.